rele yon medsen pou ou? Non, mèsi, mesye, m anfòm. M santi w kontrarye. Di m, m ka ede w silvouplè? Mesye, m anfòm, mesye. M pa kwè w di m verite. M santi gen anpil sousi k ap domine w. E m ap santi m koupab si ke m kite w ale san ke m pa ede w. Mesye, pa enkyete w pou mwen. M jis ap panse avèk anpil bagay, men m anfòm. Si sa w ap panse yo rann ou ase tris, sè ke se yon pwoblèm, kite m ede w silvouplè. M ensiste. Dezole, mesye. M gentan fè twòp tan deyò, fò m ale. Ou ka ban m non w omwen? Dezole, mesye. Ah, chanm ka bat mwen jwèt sa non papa. Enben, pa gen pwoblèm patizan, jodi an la nou pral wè bagay. Soti anvan, kòm yo pi pa ka jwe. Non, moun fò toujou soti avan wi. Pa gen pwoblèm. John. Sa k pase atis? Èske w panse medam yo ap vin nan klèb soutyen an tou? Di m non menm, ki bò ide sa soti menm? Pou m byen di w menm, ide sa soti nan peyi Kanada ak zòn anglo-saksòn yo. E gwoup sa yo kreye tou apati de ane 80. Yo te kreye yo pou moun ki bezwen èd, tankou moun ki dekouraje, moun lavi an pa gen sans pou yo ankò. Objektif lan se te pou yo retire yo nan izolman ak solitid menm. M twouve sa cool wi man. Pou moun gen posiblite pou pataje sa w te viv, sa w pèdi, e kòman pou fas ak yon lòt sitiyasyon w te afwonte nan lavi a. Yon lòt kote, sa pèmèt ou eksprime emosyon w. Moun gen chans tande w, e ou retwouve yon estim de swa tou. Moto sa bay opòtinite pou pale de pwoblèm yo, soufrans yo tou avèk lòt moun. Ou petèt pataje l deja. Ankò pwoblèm. Ou kapab rakonte tout pwoblèm ak difikilte w rankontre nan lavi w avèk manm yo. Konsa tou, epi konsa tou patnè m, ou kapab anrichi relasyon entèpèsonèl ou. Byen di men. E m kwè sa ap benefik pou ou anpil tou men. E sa ap ede nou fè anpil pwogrè sosyalman, moralman. Byen ke sa k di nan klèb yo, yo konfidansyèl se vre, men sa pa anpeche w aplike tout sa ki pataje yo nan lavi w menm. E tire anpil leson de eksperyans ki pataje yo, sitou konsènan de relasyon. E m kwè sa yo ap vital pou ou anpil tou, piske w pako gen okenn eksperyans nan renmen. Mwen pa gen pwoblèm, frè m ou ye menn. Tout sa w di m, m ap pran atansyon avèk tout nèt brother. Ebyen, pa gen pwoblèm patizan. Ah, ok frè m. Pa bay piyay. Ah, m ba w gen, m ba w gen. Ebyen ok patizan. Max, ou gon bagay ou te kòmanse eksplike m men ou pa t fin eksplike m li non. Je viens d'avoir un accident, papa. J'ai failli heurter quelqu'un. Quoi? Viens là, mon fils. Ça va. Tout va bien? Ça va. Comment s'est-il se produit? J'étais sur la route, elle venait triste et désolée. J'étais tellement préoccupé à lire dans ses pensées, donc j'ai pas vu arriver la voiture sur elle. En vrai, j'étais au téléphone. C'est ma faute, papa. Dieu merci, tu n'as rien. Il n'y a pas que moi et la fille. Ah, la fille. Elle non plus. Écoutez, viens. Ann al pran yon bagay. M panse sa ap rafrechi memwa. Ti rivyè cheri espwa mwen nan men w Tanpri pa kite m souple kenbe m menm Ti rivyè cheri m pap sispann renmen w Nanpwen kote sou tè sa k ap genyen w Ti rivyè cheri espwa mwen nan men w. Tanpri pa kite m souple kenbe men m. Ti rivyè cheri m pap sispann renmen w. Nanpwen kote sou tè sa k ap genyen w. Ti rivyè s on bon legim, diri peyi ak bon lalo. Se yon chalè k toujou moute, ki ka desann ak nenpòt dlo. Ti rivyè se paradi, se bèl lavi ak bon savè. Lye istorik ki toujou klè, ann fon moute nan plaj Lestè. Ti rivyè se tèt ansanm, kole zepòl ak nèg ki fran. Nanpwen rasis, san prejije, pa gen kesyon nèg nwa ak blan. Ti rivyè se bèl klèb, le privé, kano ak pon Lestè. M fini wi. Ok, mèsi Katiana. Papa ou konnen m pa alèz ditou, lefètke se chak wikenn ou gen tan pou nou nan kay la. Ok pitit mwen, pa enkyete w, n ap ranje sa. Agatha! Wi papa. Richard! Wi papa. M vle pwofite ti moman sa a pou m poze nou yon kesyon. Wi papa, n ap tande w. M ta renmen nou di kisa nou vle devni nan lavi a an tèm de pwofesyon. Papa. Les femmes d'abord. Ok, vas-y. Mwen, m ta renmen devni yon fanm ki rich, du genre ki plen biznis, epi pou m gen moun ap travay avè m, pou m ap blame yo lè y ap mal fonksyone, e pafwa revoke yo. Ahh. Mwen ta renmen vin yon gran avoka, yon defansè dwa moun, sitou sa k pi vilnerab yo. Ah bon? E sa k fè w te reyaji konsa lotrejou a? M konprann. Bon, kisa sa ap itil ou? Agatha, kontwole sa w ap di. E alò, antanke moun, li pa gen dwa sa? Pitit gason m, tande m. Gen bagay ki gran pase w, ki te la avan w. Gen moun ki pi gran pase w ki te kesyone sou yo. Non sèlman yo pa ka rive derasinen l, men tou anpil moun te wè yo kòm gwo ènmi. Fò w admèt gen bagay ki pa ka chanje e ou menm sèl p ap ka rive chanje yo. Ban m poze w kèk kesyon. Ki jan w panse mond lan ap ye si tout moun te gen menm valè? Si tout moun te filozòf, kiyès ki t ap netwaye soulye pou ou? Kiyès ki t ap sekle tè yo? Imajine kay lan san sèvant lan, se ou ki t ap fè tout bagay. Papa, mwen pran leson pou m tande w. Pou mwen, si tout moun te gen menm valè, li pa t ap yon mal non. Nou t ap toujou jwenn moun ki pou netwaye soulye, ni pou sekle tè yo. Lè sa a l t ap fè l, paske mond lan t ap nan nesesite l, men se pa paske l bezwen siviv. Sosyete a se tankou yon kò imen, tout pati ladan l enpòtan. Ou pa ka di kè pi enpòtan ke sèvo, ni ren pi enpòtan ke poumon. Pou m fini, èske yon domestik pa dwe gen dwa a anyen, tankou ale lekòl, mete bèl rad? M dakò avè w wi. Men domestik la pa pi enpòtan pase w kòm avoka. Men fòk gen domestik la. Pou gen domestik la pa dwe gen lekòl pou yo. Sinon, se enfimyè, agwonòm, e bagay sa yo y ap vle ye. Mwen m ap di l ankò, fòk gen moun ret a moun, fòk gen jeran lakou. Manman, kòman w t ap santi w si w ta wè Agatha ret ak moun pou yo fè l yon restavèk epi y ap maltrete l konsa? Pitit mwen, sa t ap fè m mal anpil. Se sa k fè mwen ak papa w, nou travay di anpil pou m fè de ou moun ou ye a. Manman w ap ban w konsèy, pitit mwen. Gen bagay ou pa ka chanje nan lavi a non, pitit mwen. Ou sèlman ka goumen pou w evite pou yo pa rive pitit ou ak fanmi w. Manman, se paske nou chak di nou pa ka chanje l wi ki koz li la toujou. Epi manman, poukisa n trete l mal konsa? Sepandan ou di si e te pitit ou sa t ap fè w mal. Antouka, m pa apiye nou ditou. Ebyen, m al nan chanm. Apa l fou? Reflechi fiston, ou jèn toujou. Sa k gen lè w tann figi w konsa? Ce sont des choses qui arrivent. Pa gen bagay pou w ap peye tèt ou la. Non, pa sèlman sa papa. Lè w gade demwazèl la, ou santi gen yon pakèt bann bagay ki preyokipe lespri l. Ekspresyon vizaj li, se kòmsi l pote pwa mond la sou do l. Mais tu délires! Pa gen bagay pou w ap di tout bagay sa yo la. Genlè pito m rele psikològ la. Non, se serye papa. M regrèt m pa t gentan gen kontak li. Omwen m ta aprann plis sou moun Kontak menm? Pou fè kisa? Ou p ap vin mennen moun sa yo la non. Se konsa lè yo bouke ak lavi, yo bezwen pa tou lè mwayen nenpòt moun pou pran swen yo. Pitit mwen, m p ap kite w pran nan pyèj sa. Non, se pa sa papa. M sèlman vle aprann plis sou moun li ye a. Al dòmi a koze sa tande. Papa. M p ap janm kite w pale avèk moun sa. Papa, se paske w pa vle konprann mwen. M pa vle anyen de plis. M vle sèlman konn kiyès li ye. Genlè pito m deplase bò kote w la paske w kòmanse enève m la. Non papa. Ban m deplase pito. Ey Larèl, m pa konprann ou. Apa w al pot manman m plent pou mwen, sa w te konprann menm? Li ta pral pran pou ou? Oubyen li t ap tire kou sou mwen pou ou? Men madanm, m pa t di l sa pou l te fè w. W ap mal aji avè m e li se manman w. M te jis vle mete l okouran. Ou te mete l okouran. Epi gade, konprann ou tande! Men madanm, kisa m fè w pou trete m konsa? Si se yon bagay m fè w, di m sa, epi m ap mande w padon. Franchman, m pa wè m merite jan w ap trete m nan ditou. Kijan pou m te trete w menm? E pa nan dife bwa w te konn abitye sèvi? Bon kounye a w vin isi a w ap manyen fou, ou nan frijidè. Kòmsi e nan touris ou vin isi a? Madmwazèl Agatha, moun ki sèvi nan dife bwa yo, se moun menm jan avè w yo ye. Se paske move leta epi lanati pa jwe an favè yo. Anpil fwa, nou toujou gen tandans meprize vil pwovens yo. Epoutan, vil pwovens yo te ka bay peyi a manje. Hey! Ebyen pitit pito m al enskri non nan eleksyon, ou ta byen bay pèp la ti tèt diskou sa yo. Epi ma sè, m pa t vin la pou tout diskou sa yo. Epi w gen anpil chans gen moun la. Apre sa m t ap sèv avè w. Kote w m tap vin la wi cheri, m gen zen pou ou. E vre epi soti m tap soti la ann antre non. Antre cheri. Chita non cheri map vini. Wouch pitit, pwoblèm, de pye zanmanw kòl on sèl grenn soulye. Oh oh, sa w gen menm? Poutan m pa wè w sanble ak moun ki gen pwoblèm non. Nèg mwen kite m. Sa w di m la? Sa w tande a wi sista. Oh oh, ebyen, sa w fè? Ou sonje jou m te sot kote w la? M al eseye bay dada m de tap. Cheri, lè n marye, chak wikenn nou pral nan lanmè wi bebe. Pa enkyete w bebe, mari w ap panse pou ou. Sa sa ye la? Sa l ye bebe? Men ni, mesaj sa, gade l. An, kòmsi pou efò m fè avè w, epi se konsa w ap gaspiye kouraj mwen? Men cheri, tande m non, ou pa menm kite m di w anyen. M ap tande w wi. Se yon zanmi m pa t wè lontan wi. Jodi a nou rankontre, nou bwè de byè epi l di l te renmen mwen. Ou sur se yon zanmi? Wi bebe. Ok. M ap ekri l. Oh non, mwen pa dakò. Kòman pou w ekri l la? Ou gen de chwa. Se swa w kite m ekri l oubyen n kraze kite sa. M kwè m di w se zanmi m. Tank li rizyèz. M regrèt m te dekouvri w twò ta. Epi. Demaske w devan m non. Cheri, pa ale. Demaske w devan m non m di w wi. Tanpri bebe. Sa w di m la madanm? Ebyen, se jwèt timoun ou t ap fè? Mwen tèlman sezi, mwen tranble. Ban m di w cheri, ou wè lè w nan mouvman sa yo, gen de twa prensip ou sipoze konnen. Ebyen, met prensip sou mwen non cheri. Ban m di w kòkòt, prensip 1, wè avan ou annafè ak yon nèg, ou sipoze di l ke ou gen nèg nan kay. Lè konsa, l ap ka konnen a kilè pou l ekri w, ni a kilè pou l rele w. Prensip 2, Pa janm anrejistre non moun yo sou telefòn ou. Se toujou Digicel, MonCash, Zaloto. Epi tande m cheri, wè chak mesaj yon moun ekri w, li gon fason l sipoze fini. Ban m yon egzanp cheri. Tande m. Ou wè, si non met pou moun nan se Digicel, mesaj la ap fini pa yon mesaj Digicel abitye voye. Prensip 3, wè, sa se pi gwo prensip la. Pa janm twonpe naj ou ak yon moun ki pa ka ranplase w. Si zanka yo kenbe w, w ap ka jwenn sipò lòt lang. Ah bon? Ebyen, mwen p ap rete non Nadia. Bon, m ap rele w. Pa gen pwoblèm cheri. Alò, m ap pwofite pou m salye nou e remèsye nou pou prezans nou. Alò, pou moun ki pa konnen m, pèmèt mwen di nou ke mwen se Aki. E mwen te rankontre avèk zanmi m John e nou te chita ansanm, nou t ap pale sou pwoblèm jèn yo. E nou te lanse yon inisyativ pou nou te pwopoze yon klèb soutyen ki gen pou objektif ki sa, se pou nou remonte jèn nou yo nou santi ki an feblès e ki nan nesesite èd nou. Ok. Pou n kòmanse, n ap mande a chak moun ki prezan kanpe e y ap prezante yo e y ap di kisa ki preokipe lespri yo nan moman la. Bonswa tout moun, m kontan avèk nou la, non pa m se Madea. Gen 2 rezon ki fè m prezan la. Premye rezon, ki konsekans negatif sa ka pote lè yon paran konnen pitit li renmen e l oblije bat li? E dezyèm rezon, m gen pwoblèm fason moun wè m, sa yo panse de mwen, sa y ap di de mwen. Dèfwa, ou konn wè moun nan, ou konn rekonèt li, men anpil lòt moun pa panse konsa, se pa sa yo entèprete de moun nan. Donk, m vrèman gen sousi pou sa, m vle nou ede m nan fason sa. Bonswa tout moun, non pa m se Taoudji. Mwen vrèman kontan avèk nou aprèmidi a. E mwen vin la pou 2 sousi. Premye sousi a se ke mwen gen yon mennaj k ap maltrete m tout tan, men se li ki fè tout bagay pou mwen. Mwen ta renmen pou nou ede m konn sa pou m fè, si pou m rete ou pa. E dezyèm sousi a, e mwen vle nou ede m konprann poukisa lè yon gason gen plizyè fi, sosyete a pa jije sa mal. Men lè se yon fi ki gen plizyè gason, yo gad sa trè mal. Se sèlman sa. Bonswa tout moun. Non pa m se Mèt Jòb, avoka de pwofesyon. Sousi pa m, mwen se yon kretyen. Lafwa m pa pèmèt mwen fè sèks avan le maryaj. Sa fè chak fi mwen genyen, li toujou kite m, e m ap mande kòman nou ka ede m avèk sa. Yon gran bonswa avè chak moun ki nan espas lan. Non pa m se Sisi. Rezon ki pèmèt mwen la aprè midi an, se ke nou ka remake ke m se yon bèl timoun. E m gon kantite moun k ap koutize m, e m pè pou m pa fè yon move chwa. Kijan nou ka konseye m chwazi yon mennaj? Bonswa, non pa m se Michael. Kòman nou kapab ede m pou m pa pèdi yon fanm ke m pa ka satisfè seksyèlman? Bonswa tout moun, non pa m se Madmire. Sousi pa m nan, mwen ta renmen konnen poukisa depi yon gason fin al nan relasyon seksyèl ak yon fi, li pa ba l menm enpòtans lan, menm atansyon. Dezyèm sousi, kisa pou m ta fè pou mennaj mwen pa arive twonpe m? Mèsi. E bonswa. Non pa m se John. E kisa nou panse de yon bòpè k ap vyole pitit madanm li? Bonswa tout moun. Anfèt, non pa m se Théo. Sousi pa m, se ke jiska mentnan m poko janm ka vyole fanm. Se jis, m vle nou vin sosyalize m ak moun. Bonsoir tout moun, non pa m se Landy, rezon ki fè m la jodi an se ke mennaj mwen pa fè m konfyans, li toujou panse ke m ap twonpe l, kòman nou ka ede m jere sa? Yon lòt fwa ankò, m ap di nou yon gran mèsi le fè ke nou pa t pè avwe sousi nou yo. Pou n kòmanse, gen yon premye prensip fondamantal nan zafè relasyon amoure. Pa gen verite absoli nan zafè relasyon. Byen petèt, gen dwa sa ki valab pou mwen devan yon fi pa valab pou ou devan menm fi a. Bon, ann pran lòt egzanp ki pi klè ke sa. Mwen gen yon demwazèl sou katye lakay mwen. Malgre li toujou ap vann kò l avèk yon pakèt moun banal, e mwen menm yon moun ki gen nivo, malgre tout fason m pèsiste, li pa janm vle vann kò l avè m. Kòman n ka konprann sa? Dezyèm prensip, toujou bat pou n orijinal. Sa vle di kisa? Pa janm pè montre vrè vizaj nou. E si se nan relasyon an yo vin dekouvri sa, m p ap ba nou manti, ke l ap fatal pou nou. Twazyèm prensip, pa janm gen relasyon san kominikasyon e ni san konpreyansyon. Fòk nou youn toujou ap mande lòt, poukisa w chanje? E lè l ba w verite a, toujou mete w nan pozisyon pou w konprann li. Bon, ak ki kesyon m ta kòmanse la? Ou menm, ou menm. Ebyen oke, randevou pou dimanch pwochen. Mwen vrèman dezole pou sa m pral di w la. Li ka fè w mal se vre, men m oblije di w li. Mwen sot fè yon bon ti pale ak fanmi an sou nesesite ki genyen pou al lekòl. Men malerezman m pa rive konvenk yo. E mwen, Mesye Richard, finalman, m kondane pou m ret domestik nèt. Paske san edikasyon, m p ap ka reyalize anyen. Sitou m pa menm gen lajan pou m ta fè yon ti biznis. Mwen vrèman dezole, men m panse Bondye pa konn bay pèn san sekou. L ap met yon moun sou wout ou kanmenm. Dayè ou se yon bèl tifi. Bèl la konte se vre, men fò m ka itil tou, paske gason kounye a pa kwè nan atagaz. Epi tou, pa gen diferans non ant yon bèl fanm san edikasyon ak yon kabann. Toulède anndan kay yo ka rete. Mwen pwomèt ou m ap kontinye defann dwa w jan sa ta dwe ye. Epi, yon peyi tankou Ayiti pa ka fè yonn pòt se edikasyon. Antouka cheri, pran pasyans. Lavi a gen anpil sipriz ladan l. Jodi a ou gen dwa pa posede sa, men demen ou posede l. Sèlman avèk pasyans, w ap rive kanmenm. M ap soti, m panse n ap gen chans pale yon lòt fwa. Mwen dakò, mesye Richard. Dakò. Yo! Yo! Sa w gen yon move konsa man? Ah, monchè, mwen se yon gason se pou tout gason. Yon ti manzè k fè m yon kou la wi man. Ou pou 21èm syèk sa menm wap pran kou nan men fanm, e baton sa, sa w pral fè avè l? Ah, m pap ba w manti. Jodi nan zòn nan manzè toujou pase la, se wout li sa. Manzè m ap tann la. Jodi a m ap tèlman bat manzè man, m ap fè chatele nan vant li, m pap ba w manti freo. Oh, sa e pa manzè?